Shit man, ti dam sa m sot kontre avè talè a man, kòm li di se nan zòn nan l al rete, jis m pral eseye rele manzè jis pou n ka rankontre man. Alo? Wi, bonswa. Wi. Wi, m tou pre a la, m anba pyebwa kote m te rankontre ansanm avè w la. Dakò? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò. Shit man, se pral vin la, m pral benyen nan pawòl la, man. Benyen manzè a pawòl la, opa. Shit man, gade kilè li manzè poko ka vin la man. Shit man. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Anfòm? Apre sa, kòman sante a ye menm? Trè byen, gras a Dye. Bon, depi nou te fin rankontre de fwa, bon, sa te vin domine m anpil, jis nou pa t janm rankontre ankò. Lè pou m te vin rele w, jis m te vin ap travay m pa gen tan pou m te kapab pale, jis jodi a m te di fòk m te fè yon ti rankont ansanm avè w, jis m te ka rele w nan telefòn, jis pou m te ka pale. Kòman w ye? Tèt chaje. Men m pa kwè yon sèl fwa m ta wè w pou m ta domine w tout domine sa a. Non, depase, depase. Ou vrèman yon pwoblèm, jis m pa konnen. Si m ta pran esplike w, anfen. Ki jan de pwoblèm konsa? Depi m fin rankontre ansanm avè w, pou mwen menm, fòk ou ta bò kote m tanzantan pou n ap pale, pou n ap, ou konnen. Mwen, pou mwen, m panse se ke se yon lòt ke bagay ou pral di m. M vrèman te okipe lakay mwen, m tèlman gen fredi, ou wè jan m kouri pran lari a vin kote w. Non, sa, sa, sa. Eta m jan m pran lari a. Non, menm si w te vini pye atè, sa pa anyen. Oh non. Sa pa anyen paske m te vrèman anvi wè w, sa te ban m pwoblèm anpil. Si m pa t vini jodi a, dòmi m pa t ap fasil. E sitou premye fwa lè m te vini, wè m te pi gwo pase. Ou fè m sezi wi, konsa w gen flo? Vrèman, vrèman. Serye. Fason ke nou t ap pale a, ou pa t mal pale. M pa konnen pou mwen menm li pa w, kisa w panse de sa nou t ap pale? Ah, m pa panse. Pou mwen, m panse se yon bagay w ap pot pou mwen, m oblije kite lakay mwen, tou fè frèt, m oblije kite lakay mwen, m t ap rechofe kò m kote m oblije kite lakay mwen pou vin la, mwen m panse se yon bagay w ap pot pou mwen, aprè se m pa t ap vin la. M panse se yon bagay w ap pot pou mwen. Non, depi yo te fè nou te fin rankontre a, m pa t janm wè w ankò jis pou m te pale w, pou m ta konnen kisa pou te pale. Bonswa, bonswa, bonswa. Sa w fè la cheri? M kite w lakay la epi se la m vin wè w. M pa fè anyen non cheri, m te santi m pa byen, m t al achte yon bagay cheri. E moun sa, sa moun sa ye pou w? Li pa renmen m non cheri, pandan m ap vini epi l tou ap mande mwen esplikasyon, èske m rekonèt tèl moun nan zòn nan, ki kote l ap wè moun nan. Men non, imajine w, si defwa moun nan bezwen esplikasyon. Valè moun ki nan, m pa konnen, ki nan katye a ka toujou mande esplikasyon avèk nenpòt moun. Men cheri, ou pa bezwen fache pou sa bebe. Men non, ou pa pral di m se kouzen li ankò. Sa pa kouzen w? Non, li pa kouzen m cheri. M al achte yon bagay epi. Non cheri, li pa kouzen m. M al achte yon bagay cheri pandan m ap vini epi l di m konsa, èske m rekonèt tèl moun sou katye a la, èske m ka moutre l kay la. Enben, nou ka ale kounye a? Pa gen pwoblèm non bebe, ann ale. Shit man. Pa konn kote misye soti non man. Se yn bon fanm nan man. Shit man. Monchè, tout m sou Facebook la, anplis m pa ka jwenn yon bèl timoun m voye demand ba li wi. Ok, pandan m la gade youn. Oh shit! Ooh, m ap voye demand ba li kanmenm. Oh! Ooh manman! Shit! Ooh! Men gen bèl moun nan peyi sa. Oh shit! Ok, kounye a m fin voye demand ba li, m ap tann li pou l reponn mwen. Sa gen bad boy? Oh, ti bradòm, sa ka fèt? Ava nèg la? Ah, m la. Kòman sa ye menm? Yo, m ap gade si m pa ka jwenn yon bèl timoun sou Facebook la. E vre wi. M kontan nan papa, li gen moun nan li wi. Hein? Li gen moun nan li, yon ti chilyèn. Ou si li gen moun nan li? Bon, m di w. Hein, kòman w fè jwenn li? Oh, sou Facebook la m wè l. Se vre? Wi. Fè kraze, ou pral fè yon bon bagay wi. Ah, ou konnen. Yo, ban m met telefòn nan la. Yo, di m non, sa k gen? Sa k gen menm bon bagay? Yo, mon frè, man. Hein? Mon frè, wi. Non, men konsa l ye. Ou deja konnen lavi a se yon boul li ye, granmoun. Nèg ap chache, nèg ap chache lavi a tout kote. Yo, ou fre, wi, man. Ou fre, ou fre. Ok. Ou si? Bon, m di w fre. Konpo man. Ah, bon, m di w, ou fre amò, wi, man. Yo, gade, on bagay m ap di w. Sa k gen? Gade. Gon nèg m fèk parèt nan zòn nan la, ki bezwen vin dewale medam yo tanzantan. M pa menm konn nèg la ni an wi ni an penti non. Rete bon, se pa mwen menm ou pa wè. Ou menm wi, ou menm se pa mwen. Se ou k ap fè bon bagay. Ou konnen bagay sa yo. E poko, e yon granmoun sa kote l soti? Misye? Vin premye fwa mwen misye nan zòn nan wi. Ebyen premye fwa l nan zòn nan bon. On nèg ou an granman vin nan zòn nan premye fwa epi lè fini li gentan vin bezwen fè yon lè nan zòn nan. Yo m wè l kanpe lòt bò a lontan wi, petèt li gen dwa gen pwoblèm, nou pa janm konnen. M ap gade la depi talè a la, gen bagay m wè misye ap pran la monchè anpil. Yo, se yon sèl bagay ki rete pou yo pa fè misye nan zòn nan la sèlman, se efase l sèlman. Ou wè kòman l kanpe tankou yon i k ap tann pwen? Yo, li pa vin konn, li pa vin kote moun sa, li pèdi adrès kay lan, n ap mande misye. Men genlè konsa l ap ye. Kèt mesye, gade jan misye jere afè m nan men. M vrèman pa gen chans la vre menn. M pa kwè misye ka ye konsa. Ou twouve sa? Wi, ou vrèman enterese. Enterese kòman? Bon, ou se yon vrèman yon ti fanm. Bon, m te kapab di w anfen. Bon, kòman ou fè kwè moun fèk kwaze m m enterese w kòman? Bon, m vrèman apresye w. Si ta pou m esplike w fò w pa kwè m. Ki jan w apresye m? Amò. Mwen renmen amò? Ou poko menm goumen depi w konnen, depi w renmen amò? Wi. Kote renmen sa soti nan tèt oswa nan kè? Bon, m pa konnen si te Bondye, si te Lesen ki voye w vin la jodi a, jis nou kapab fè ti pale yon fason ke Bondye kapab konnen kisa mwen panse pou ou. Fè ke ou t yon fanm, vou, apèn ou goumen ou tou renmen l. Wi. Renmen fa, ala renmen fasil papa. Non, pou mwen menm, jis si m ta pran pale w, Anfen, m pa konnen pou ou menm kòman sa kapab ye. Èske yon moun tankou m tou ou ka rann tèt nan ou renmen m? Èske yon fanm tankou m ou ka poze kesyon? Bonswa. Pa pi mal non. Kòman nou ye? Nou byen? Wi. Yon bèl ti pitit wi. Wi, mèsi. E nonm la, ou konn misye? Non, li menm jis ap pase l kwaze m sou wout mwen. Alon bèl gason papa. Bon gason. Kraze. Bèl gason wi. Oh shit. Yo nèg ki bò ye? Ah, nèg kote w wè m nan? Nèg kote m wè w la, fò kounye w ap pale zanmi. Yo ta chache yon, ou ta chache mezi yo menn oh. Men si w wè sa frè, De la tèt aux pieds. E li li ye. E li li ye ki bò? Sa w wè a. Pou sa m sot wè w pran la a, e li li ye? Sa m sot pran la a. Sa w sot pran la a? Sa m sot pran la a? Ou pa bezwen sezi non, se mwen ki di l bat mwen. Anlè sa w ap mache fè nan lari a? Sa sot pran la a? Ou pa gen chans. Kote nou soti mesye? Ou ko wè? Kon sanble an granman sa la ke le di pou vin bay pwoblèm nan zòn nan la a? Lè w kwaze m ankò pa salye m paske moun tankou m yo ka posede m. Cheri! Cheri!